Pwojè Farm of Hope la, Rony, a bidjè la, a konbyen kòb nou te kòmanse pwojè sa? Mwen te kòmanse pwojè sa avèk, m te kòmanse l avèk 3000 dola. M kwè lè sa a, 3000 bon dola. Ok, ok. Men avan tou, mwen te kòmanse, mwen sonje m te kòmanse tou, mwen te kòmanse avèk 50 000 goud. Ok. 50 000 goud, se te pou mwen te kapab anfème yon pati tè. Ok. E lè m wè m pa t ka jwenn tout kòb pou m fè pwojè a, paske m kwè m te gen yon pwojè pou afè de 98 000 goud. E lè m wè m potko ka jwenn kòb sa, mwen menm mwen te envesti kòb mwen te genyen. E lè m di prezidan Filter of Hope la, bon, men sa m genyen, so m kòmanse, m lwe, m gentan depoze kòb pou 6 kawo tè, m rete tan pou m bay, m rete tan pou m bay, m rete tan pou m fè akizisyon, m rete tan pou m plowing, kòmsi pou pase traktè, m rete tan pou mwen achte plan bannann, m rete tan pou mwen peye moun k ap travay. E lè misye wè sa, m vrèman detèmine, e yo debloke prè de 3000 dola pou mwen pou m te fè pwojè a. Sa vle di, pwojè a te la, ou kòmanse pwojè w ak kòb ou. Epi, piske w te fè demann dèd, epi apre sa, yo pral sekouri w pou yo ede w dabò. Yo pral ede w apre. Yes. Ok. Yes. Sa vle di ke, jan ke n ap di w la, madam, mesye, nou wè nou toujou nan ide nou, nou toujou di w, kèlkeswa sa ke yon moun w ap fè nan vi an, fòk ou planifye l. E depi w planifye l, ou dwe gen estrateji ke w pral fè pou swiv li. An nou wè kounye a la, Rony, kisa ke ou genyen nan farm nan. Nou konnen ke nan farm yo, ou ka gen plizyè bagay, ou ka gen bannann, patat, lam. An nou wè tout sòt de bagay ke ou genyen nan Farm of Hope. Yeah, nan Farm of Hope, mwen genyen bannann, e mwen genyen papay, mwen genyen berejèn. Men sa ki enteresan nan Farm of Hope. E, monchè, m toujou bay Bondye glwa pou sa. Non sèlman Farm of Hope, Farm of Hope pa sèlman rete la. Farm of Hope mennen, like, nou gen kounye a, nou gen lòt farm ki rele Kingdom Field. Ok. Kingdom Fields non sèlman fè sitwon. Ok. E, monchè, mwen te gen yon zanmi, pandan m gen yon zanmi ki rele Jesmy Garçon. M kwè w konn Jesmy Garçon trè byen. Yeah, m konn Jesmy Garçon, li gen òfelina, men misye se yon teknisyen, misye se yon jeni nan sa ki rele agrikilti. So, yon bon jou, m jis wè misye, misye di m, "Yo, what's going on? What are you doing?" M di misye, bon, men sa m ap fè, men sa m ap fè nan tèl kote, nan Stop-Over. Misye di konsa, sa w panse de plantasyon sitwon? M di misye, plantasyon sitwon. M di, ok, pa gen pwoblèm, m pral gade kòman sa ye. Tout sa m fè, m jis fè yon plan d'action. Ok, mwen chita, mwen rantre, epi m rele misye, m di, sa k pase, mesye, sa k fè, kòman sa? M di misye, ok, nan 2 zan, konbyen kòb yon sitwon ka ban m? Yon sitwon ka ban m tan nan 2 zan. Nan 4 an, konbyen yon sitwon ka ban m? Nan 7 an, konbyen yon sitwon ka ban m? Sitwon ka ban m tan. Konsa, epi mwen mete tout bagay sou papye, epi mwen rele, mwen kwè mwen genyen 3 konpè, asavwa Pastè Bossière, Daniel Olexis avèk yon zanmi m ameriken ki marye avèk yon ayisyèn ki gen, ki se direktè Jenès an Misyon Okay, ki se Tyler. E mwen rele nèg sa yo, m di, just, èske nou wè sa m fè nan Farm of Hope? Yo di wi. Yo di, bon, èske nou kwè ke m ka reyalize plis ke sa? Yo di, yeah, for sure. Epi m di, men sa m genyen, men sa m genyen. Monchè, avèk sa mwen reyalize nan Farm of Hope, epi avèk tout mesye sa yo, asavwa Jesmy, Pastè Bo, Danielo, Tyler, e nou jis mete lajan ansanm, epi kounye a nou vin fè Kingdom Field. Sa k vin pase, mwen menm, pou pati pa m nan, pou m te kapab reyalize l, kòmsi tout lajan ke mwen bay, paske nou fè yon aki, nou achte tèren an Maya, ou konn Maya trè byen, Maya lè w nan zòn Bwa Nèf, epi w moute nan mòn nan. Nou achte tèren an. Farm of Hope, Farm of Hope li menm, se pa tèren m achte, men se yon tèren mwen fè yon fèm pou 5 an. Men Farm of Hope, non sèlman m fè yon fèm, e Farm of Hope pèmèt ke nan fèm mwen fè a, li pèmèt ke mwen fè yon akizisyon tèren ke nou achte tèren ki se tèren pa nou. E nou achte prèske prè de 2 kawo tè, e nou mete prè de 1700 pye sitwon sou li. E m kwè nou gen espas toujou pou nou mete prè de 700 pye sitwon ankò. So, se sa li ye kòmsi Farm of Hope fè pitit. Bon, m panse sa se vizyon se sa ke l ye. Gon bagay m konnen ki se pwodui, repwodui, e apre sa se simaye, pran kontwòl mache a. M wè sa nan ou. Non sèlman ou se yon nèg ki pwodui, ou se yon nèg ki repwodui, ou se yon nèg ki simaye, sètadi ou fè pepinyè, epi ou pran kontwòl mache a. Kounye a la, Rony, ann nou wè sekrè w. Kote w jwenn sekrè sa a pou ke ou fè tout sa ke w ap fè jounen jodi a, de Farmer of Hope, de lòt field la ke w kreye, de lòt biznis ke ou ye, de lòt bagay ke nou wè ke w ap aprann, kot sekrè sa yo sòti, Rony? Monchè, m kapab di w sekrè sa yo, m kwè li sòti nan, paske m se yon nèg ki grandi avèk zanmi. E se sa k fè mwen bay zanmi m anpil valè, anpil enpòtans. E sekrè sa yo, m kwè l sòti nan yon zanmi ki trè chè, ki trè espesyal pou mwen, ki se Pastè Bo. E pandan m t ap travay avèk misye Liben, e m te vin jwenn misye ap fè jaden. E konsa tou, lè m al ede l, epi li ankouraje m, epi mwen anfème, mwen kòmanse anfème tè Liben, mwen bay moun travay, tou sa. E apre sa, mwen menm, mwen vini elaji kad la. So, m panse, sa fè m toujou di yon moun nan lavi, chak moun gen dekwa pou kapab tire de bagay pozitif nan li. Menm lè moun nan ta gen de bagay ou twouve ki negatif, men bat pou tire de bagay ki pozitif. M kapab di w jounen jodi a, si m gen Farm of Hope, nou gen Kingdom Field, e m kapab di w mwen tire leson de Pastè Bo. Ok. Kounye a la, Rony, nou pral kite, n ap fon ti kite ni ou menm, e ke m pral koupe tou pou m repibliye tou pou moun retande ankò. M vle w fon pale ansanm avèk moun yo. Mwen menm, m fèt ann Ayiti, mwen se 100 pousan ayisyen, e 100 pousan atibonisyen, nèg chevo dè klòch. E m kapab di, mwen pa sèlman ayisyen, mwen kwè nan Ayiti. E atravè tout sa k ap pase yo, paske mwen menm, mwen te dwe kouri kite Ayiti deja. Paske sa k vin pase, vi m menase, tou sa, so, nèg ofri m lanmò, e Ayiti, lè jèn ap fè efò, moun di w nan dyab, sesi se lòt bò, ou konprann? E mwen menm, mesaj m ap lanse, m ap di chak grenn Ayisyen, chak jèn k ap viv la, m pa janm repete sa pou m di Ayiti pa bon. Paske sa k vin gen, Ayiti se yon tè. M pa kwè se Ayiti. M pa kwè se tè a k pa bon. Men m kwè se fason nou aji sou tè a ki pa bon. Egzakteman. Mantalite yo ki pa bon. Egzakteman. E m kwè ke mwen menm, m pa, kòmsi gen zanmi m ki konn ap goumen avè m de sa. E m kwè ke yonn nan gran diferans ki genyen ant isi avèk lòt peyi yo, lòt peyi yo, yo mache sou lwa. Paske